konnen w ka kriye, men seche dlo nan je w. M konnen nouvèl sa ka mare tout kòd trip ou. Men mare senti w, wi, jan w ap gade a la se sou fwontyè a. Apre yo fin ouvri baryè a, w ap gade w ap wè konpatriyòt nou yo k ap triye grenn militon dominiken kite atè ki pa t ka vann pami sa k pouri yo. Ayisyen ap triye pou l wè si l kapab jwenn kèk grenn pou l al degaje l. Èske n konprann nan ki nivo Ayisyen rive la? Èske n wè kòman pèp sa stipid? Hey! Granmoun mwen te toujou di m yon ti pwovèb ki sonnen konsa, pa fè wout lwen ak moun ki grangou, paske l ap trayi w pou manje kanmenm. La a, okenn Ayisyen pa gen pou pral defann Ayiti anfas okenn lòt peyi ankò. Paske pwòp Ayisyen ankò moutre kiyès li ye. Pwòp Ayisyen ankò moutre li son pèp ki dezespere vrèman. Dènyèman, Luis Abinader te di yon bagay. Li te di Ayiti se sèl peyi ki sanzespwa, Ayiti se yon peyi de fantom kote se zonbi ki ka abite la, yon peyi ki pa gen avni, ki pa gen rèv, yon peyi ki tankou yon savann ki dezole, yon peyi se sèl mizè ki donnen la. Bon lè n fè sa, kisa n pwouve? Nou pwouve sa l te di a se verite? Antouka yon moun ki ka fè m jwenn yon rezidans pou lòt peyi, fè m jwenn li sou plas. M kite dosye peyi sa, m pa nan pale de peyi konsa ankò, paske pèp sa twò raz. Nou twò stipid. M santi m wont, e pa kouraj m gen pou m moute sou rezo yo pou m pale de sa non, men m oblije, paske m gen fan k ap tann mwen. Yon lòt bò, lè ameriken wè ki jan de pèp nou ye, nou se yon pèp ki pa renmen sa k bon, pandan l ap defann nou menm, nou menm ankò k ap fè chet, ou konnen l rantre nan depòtasyon an tou? O wi! Li rantre nan depòtasyon an tou. Li gentan depòte 164 ayisyen pou nou la a. Bagay la konplike. Pito m kite nou gade ak pwòp je nou, n ap wè kòman sa te pase. N ap wè kòman ayisyen yo t ap poulòp sou nou. Hey! Klike sou pwofil lan, n ap wè logo YouTube lan, n ap klike sou li epi n ap gad tout videyo a. N ap wè kòman ayisyen yo ap debake e n ap wè kòman pèp sa a se yon pèp ki anraje vrèman.